Sèl mennaj mwen ki make m la, m tire foto ansanm. Vye frè m sa, tout li pwopoze. Ah, non, ou pa ka mennen moun nan kay la. Anpi sa li vle pou mwen rete nan lari ap pale avè moun. Sèl mennaj mwen ki make depi vini la, nan retire bèl ti foto nou. Waw. Fi a la menn, banm rele mwen avan m rive lakay li, m prèske prè pou rive la, m rele mwen si m ap vini. Bagay sa va, pou m konn si lakay li, petèt m pa ka wè lakay mwen san bagay konsa tou. Oh, men l ap rele, woy! Alo, chéri. Wi, mwen byen, gras a Dye, wi. Men baby, kilè w fin wè m, m anvi wè w, wi. E vre? Ki bò? Ah wi, ok, m ap tann. Ah wi, ok, chéri. Ok, mwa. Fi a rele m la cho menn. Kay fi a e manman l pa la, frè l pa la, kay la se pou mwen menn. One love, m sou wout, m ale. Ah, ki moun ki vin peche m nan foto m la? Ay, Nene, chéri. Oh! Oh, Wadney, chéri. Oh, bisous, baby, kòman la, chéri? Kòman w santi w? Oh, chéri. Ah, men, depi talè a m sou wout la, chéri. M krezi nan wout la, anpil blokis nan wout la, men, chéri. Ah, men, nou konnen se yon fi m renmen anpil, jodi a m pa t ka pase m pa wè w, men, bagay sa aktyèlman, m konnen w gen anpil moun k ap ba w pwoblèm isi a fò. M vin rele, m rele w pou m konnen si frè w la pa t la, si manman w pa t la. Kòman w ye, chéri? Ah, m byen, chéri. Yo pa la, non, yo soti, fò yo soti. M byen renmen sa, yo pa la, men nan men kay la pou mwen jodi a, men bagay sa, chéri. M byen renmen tande, m byen kontan wè w la, wi, chéri. Pa ti kontan m kontan jodi a, m avè w. Ah, chéri, mwen m santi m feli, wi, chéri. Adje. Yon bèl ti bagay pou jodi a, bèl feli pou ti bagay sa, yon bèl ti koulè, chéri. Ah, sa bèl, wi, chéri. Ah, chéri, m gen, a sèl tan m gen yon deja gen enfòmasyon m ta chache pou m ba ou. Kòm ou deja gen yon deja, chéri. M pa bezwen pèdi tan achte, m ap ba w kòb la pou w fè yon lòt bagay pito, chéri. Bèl ti moun, wi, chéri, a chéri. Ay, lè m avè bon menaj, m santi m alèz, wi, chéri. Si w konnen jan m alèz la, men. Adje, a ti alèz m alèz, non, chéri. Adje, mwen renmen fason w anpil, chéri. Menm lakay mwen, m pa ka dòmi jan m ap panse avè w. Oh, sa byen, wi. Chéri, m ap di w yon bagay, manman w pa ba w pwoblèm, depi lè w fin di m avè w nan menaj la. Ah, manmi tout tan ap gade fwa pa ansyen, li pa janm la. Ale de fò la menn, jan fò la son nèg ki jalou anpil menn. Frè m nan, baz. Non se baz nou ye, baz ak baz. Fò y alèz bagay sa, fò y alèz, fò y rilaks cheri. Konnen deja nou mennaj deja, fò y rilaks cheri. Fò y aksepte. Konnen nou mennaj deja cheri, pa ka bay pwoblèm. Ah baby, m byen renmen kon, m byen renmen jodi a m vin, jodi dimanch la m vin bò kote w la baby. Pa ti kontan m kontan pi manman w pa la, fò la pa la li bay pwoblèm. Ti jalou sa, mesye ap pran chanje, se blòdè a blòdè ye. Depi rive gentan wè kiyès m ye ap gentan chanje. Ay sa, m konn misye jalou. Jalou pa ka fè kote li gen mennaj tou lè l ak yon fi yo pa bay pwoblèm. Mwen renmen w anpil cheri, mwen renmen w anpil cheri. Ay, m love you anpil cheri. Si w konnen kijan m santi m a. Wè pou dan m bò kote w la santi m santi tout tèt mwen nan, tout tèt mwen, tout kò m, tout krezi nèt. Pa gen moun nan kay sa, ou pa wè? Vye chèz yo deyò a. Oh, bò frè, sa k ap fèt la? Èske w konn pa sale m la menm? Bonswa. Salut frè, bon men y ap ba w la m pa konnen. Non, paske m pa konnen, m pa konn jan l ye, jan l pa ye. Sale monchè. Ou konnen mwen gen seri de rasta sa yo, mwen menm m pa fè fas avè yo. Mwen toujou, mwen te vin ansanm avè l la, mwen te moutre w avèk manman l, mwen, sa li te di m pa vle, li toujou ap gade sou aparans mwen. Bon sistèm e pa de kesyon ap gade moun sou aparans. Mwen m pa vle rasta. Depi w wè papa m fin mouri, se mwen menm ki chèf kay la, se mwen menm ki, se sa m vle ki pou, sa m vle k pou fèt anndan se li menm k pou fèt. Mwen m konnen se yon timoun ou ye, se lekòl ou ye, ou vin avè yon rasta, men gwòsè cheve, men gwòsè bab, m pa konprann. Oh, e pa yon rasta ye. Anben sa w vle pou m al pale ansanm avèk li nan lari? Pale avè l nan lari, pale avè l nan lari. Se mwen, se pa moun sa yo. Se pa moun sa yo pou mennen anndan kay la. Epi la se sa m vle a, se li menm k pou pase. Oh, anben ou menm ki gen pou gade sou lavi m? Elas. M pa konnen. M pa konnen. Kounye a, si se ou menm ki pi gran an, si se ou menm ki gason kay la, w ap di m. Fon ti respè, silvouplè. Respè pou ou, papa. Respè pou ou. Paske anndan la, sa m di a, se li menm k pou fèt. Paske depi papa m fin mouri, se mwen menm ki chèf anndan la. Se apre m fin pale pou manman m pale. Paske anndan la se papa m mouri kite kay la nan men m. Tout tan m poko di anyen, anyen pa ka fèt. Patnè m, eskize m ban m di w yon bagay. M prèske pa vle tande w zanmi pa m. Patnè m, m pa rasta. M prèske wè zanmi nan zòrèy mwen, wè mwen mete linèt la nan zye m, wè kiyès m ye. Ou pa rekonèt mwen, m pa, se, M pa wè kiyès, m pa wè kiyès ou ye, m pa wè kiyès ou ye. Mwen sou wè sa nan zòrèy mwen, se rasta. Avèk bab sa yo pa di m rasta pou sa menm. Se sè w la m renmen, li di m vin lakay li, m pa yon timoun okip m ap pale avè l nan lari, se yon respè m gen pou li ki fè m vin pale avè l la. Swe se valè m ba li, paske se yon fi m renmen, yon ti dam m renmen anpil, m renmen anpil, sa fè m gen respè pou li, m vin lakay li. Si m te wè se yon moun m te bezwen, m te betize, m te fè yon vakabon, m t ap pale avè l nan lari a, li envite m lakay li, m pale avè l lakay li, m konnen w ka tande, se blòdè a blòdè, lè w al lakay yon fi w renmen, li resevwa w lakay li, se yon respè l gen pou tèt li, se yon respè li gen pou sè w la. Se respè w gen pou li la? Respè m gen pou li, brother. Kòman w fè chwazi vini pandansetan w konnen m pa la? Non, pandansetan w konnen manman m pa la? Patnè, m pa konn si w pa la, men. Avèk mennaj ou la, san manman pa la, san m pa la. Èke mwen menm avè w nou pa menm? Mwen menm se gason m ye. Mwen menm se gason m ye, m pi gran. Mwen m an laj, m ka fè sa m vle. M gen 28 ane, ou menm konbyen ane w gen? Zanmi pa m. Gon sistèm, gon sistèm ladan l, gon sistèm ladan l. Diskisyon m pa renmen. W ap rann mwen sèvis, apre jodi pa met pye w la ankò. Apre sa, nan jan w vle a, nan jan w vle a, si li menm li pa dakò sa l vle a, nan jan w vle a, si li menm li pa dakò nan sa m di l lan, e m pa konnen. Si w vin la sou de pye, m pa ta renmen pou w retounen sou senk pye. Se sèl kay ou ye, se sèl moun. Mwen ma mò men, sa fè m pèdi fi a wi men. Fò la bay pwoblèm pou sa cheri, mwen mwen. Ou ouvè kò anndan twòp cheri. Ou ouvè twòp kò anndan twòp. Mwen renmen fi a twòp men m pa ka pa pale avè w konsa. E ke m pa konprann, m pa konprann, m pa vle rasta anndan. M pa vle rasta anndan kay la. Anndan kay sa m pa asepte rasta anndan. M pa rasta patnè, m pa rasta. M pa vle rasta anndan, rasta, zanno, gwo cheve, gwo bab. Tout se pòz jalouzi ap vin pran la. Sa jalou ye? Sa. Kòman jalou a? Mwen se byen m vle pou ou. Ou vle byen, enben kite l la, kite mwen avèk. Men patizan w ap fout ou deyò anndan. Fout ou deyò anndan. Ki fout ou deyò sa? Ey, chita la ou menm, chita la. Chita la. Chita la. Fout ou deyò anndan. Fout ou deyò anndan. Fout ou deyò anndan. Fout ou deyò anndan. Yon 100 règ anndan la. Epi yon gran 100 règ. Paske m vin la, m vin sitwayen sa, rasta sa, zanno, de pè zanno nan zòrèy, gwo bab, gwo cheve, anndan kay la. M ap pale avè l, ni li menm, ni sè w la, dja mwen m gentan pa ete l pou sè. Yo toulede vle moute anwo m anndan la. Se frè m? Depi kilè w te frè m? Non, se yon frè m. Yo toulede vle moute anwo m anndan kay papa m nan kite pou m dirije a. Yo toulede vle moute anwo m la. Ou pa ka konstate de rasta frè. Fòk ou pale ansanm avè l pouki. Pafwa ou konn wè yo konsa epi yo pi kalifye ke yon rasta avèk vès sou li. Fòk ou chita, mete l chita pou n fè ti pale ansanm avè l. E ke m te ka konprann, men m pa gen dwa pale epi pou ni li menm, ni nèg li a vle monte sou mwen. Non. Kòman ou panse bagay sa? Fè ti chita, fè ti chita m ta. Non, e pa anndan kay la, e pa anndan kay la. E pa anndan kay la, e pa anndan kay la. Anke ou pi gran frè mwen, kite fè ti chita pou n fè ti pale ansanm avè l. Ah, osè, sa se konsiy nou? Non, non frè. Èske se konsiy nou? Bon, m mache ak zanmi m. Mèsi anpil, mèsi anpil frè m. Mèsi anpil frè m. Sa pa pase. Mèsi anpil tou cheri. Apre sa, si m mouri vre, wi m dakò. Bon, kòm de nèg lari, nèg lari nou ye patnè m. E m byen kontan pou yon bèl jès ou vin lakay la la. Sa vle di ke m gen ti sè m la. M pa menm okipe de gran frè m ou wè k ap pale pase se yon bèl bagay ou fè. Ou pa kanpe nan lari ou vin pale avèk ti sè m lan, se wout kay la ou chèche, èske w konprann? M apresye sa. Ou sa wè m parèt ak zanmi m, m vin ak zanmi m la, ou konprann? Se yon bèl ide. Ou konprann sa m vle di a? Alò, gran frè m e gran frè m ye, m respekte l. Men fòk li pa kab gade bagay yo konsa paske pafwa yon moun avèk vès Epi li pi kowonpi ke yonn ou wè ki rasta zanno. E pa zanno a m ap konstate, ou konprann. E sa ye blòdè mwen menm, depi m te pale ak ti sè w la, m pale avèk de fwa nan lari, li envite m lakay li. Li se yon timoun men ki enterese m anpil, ki vensan pou mwen, m renmen l anpil. Mwen m gentan wè atre fason avè fason mesye nou pa menm. M gentan wè vokal ou, vokal blòdè w ye. M gentan wè kiyès m ye a, e pa nan zanno ni nan bagay sa yo. Ou wè gen chenn nan kou, li te ka gade w tankou yon zenglendo, tankou yon vòlè. Li gade m tankou yon aparans. M pa bay pwoblèm, men renmen mwen, e fi a m renmen, e pa misye m renmen. Menm si ap bay pwoblèm, depi mennaj mwen renmen m renmen l, m konn sa m pral fè pou li a. E se yon fi m renmen, sa k fè m vin lakay li, paske m respekte l, m respekte l. M renmen fason anpil, m vin la. Kòm tou gen zanmi w la bagay sa, misye li parèt la, misye ta pral mete m deyò, ou ban m yon ti chans lakay ou m chita. M poko pa mete w deyò non mwen. Dèyè tèt m pa la pou m pouse w met deyò. A bon, dan nou ba sa va, kite m pale avè w la. Ou pa wè kote m kanpe? Fò la gen itilize nan tèt nou pa. Wi, m konnen w pap pa di sa paske li kanpe menm kote avè w. Se yon move blòdò ye. Ou pa menm kanpe menm kote avè w. E pa menm kote avè l frè. Fò w ka konprann bagay yo. 200 ave nou ye. 200 ave lari nou ye. Bon, eskize m wi. Eskize m wi sitwayen pou si petèt ou ta wè yon diskisyon pete la, paske moun sa yo, yo vle moute anwo m jan yo vle. Non, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Fòk nou tranche sa yon fason, ou konprann, paske mwen, se pa pou di antre bouch nan konvèsasyon nou non, paske ou konnen, m se zanmi frè w, m se zanmi w, ou konprann? Menm se lè nou gen dwa, jan mwen ansanm avèk Christine nou ye a, nou gen dwa pa konsa, men m se zanmi w, paske m se zanmi frè w. Men sa k pase. Pou mwen menm, si te mwen ki ta nan plas ou, m ta dwe byen akeyi ti dam nan, ti sè a paske li mennen misye lakay la paske se tankou nan lari ou te wè l kanpe ansanm avèk li, li te ka plis pwoblèm. 1. Kalè fini ankò, e ti dam nan li menm, konplètman ta dwe apresye l. E pou sa w pran misye a ou ta vin li pa tout sa. Ou konprann sa m di w la? Nan tan sa a? Ou wè nan ki tan n ap viv la? Se pa sa pou kontwole, se pa sa pou kontwole, ou konprann sa m di w paske e jan m wè misye menm, misye konplètman, misye sou sa paske li renmen ti sè w la, li vin lakay li, se respè a pou li pou ti sè w la e li pou lòt ti frè w la. Ou wè sa m di w la, jan aji w mal aji paske. Misye te pou, pa egzanp, depi nan grèt sèn nan pou sa k te pase grèt sèn nan. Mwen pa gen pwoblèm avè w. Se yon rasta konsa. Mwen pa gen pwoblèm. Yon rasta konsa, zenglendo konsa. M pa bezwen kòman kè ti dam nan ye la paske ou fè l wont. Paske imajine w, ou te ka pale ansanm ak ti dam nan, men se pa prezans misye a la. Se tou le de m pral met deyò. Se pa prezans li a pou te fè l. Tou le de m pral met deyò. Ou te ka voye ti dam nan ale. Tou le de. Pandan ti dam nan, pandan misye fin ale la, ou te ka rele ti dam nan kòm ti sè, ou te ka bay konsèy pou li a, ou konnen sè m, ou fè tèl bagay, tèl bagay, men m pa fin renmen. E lè frè m nan lari a li menm, jan w ap konstate lòt yo, ou ka konstate si w gen yon ti sè w, fò l gen yon moun nan vi l, ou konprann? Ou ta dwe aplodi l nan sa l fè a. Misye sanble yon nèg ki pa janm jèn jan lavi. Se pa di m di li pa ka gen yon moun nan vi l. Li poko gen laj pou sa. Epi se pou l mennen yon moun. Yon moun ki sanble a moun, men e pa yon rasta, zanno, gwo bab, gwo cheve. Patnè m pa, se yon moun m ye, m pa rasta m di w. Ey, zanmi pa m, ou pa gen dwa pale anndan kay sa la. Anndan kay sa la. Ou pa gen dwa pale. Non, non, pèmi se mwen menm ki pou ba ou l, paske anndan la se mwen ki. M pa fè ka, se yon moun k ap pale bagay. Anndan la se mwen ki pou. Men ni, pou m pa manyen anndan kay papa m nan. Men jan w ap pale a, tankou si yon fi mwen renmen fi a, gen desepsyon, defwa l ap fè m desepsyon, la m santi m nève. M nève poutèt menm si m se yon bon moun. Ou nève avè m? Non, se non jan w ap pale avè m nan. Dam gen pou pa poutèt fò la gentan ban m chay, m pa mwen kiyès moun li gentan ye. Menm ta vle fè m yon bagay, misye p ap dakò fè m yon bagay, e sò la p ap dakò poutèt misye gentan alèz ansanm avè m. E zanmi se, zanmi se, zanmi fò la ye. Pale misye, si l kite m antre anndan, m pa sòti pou gen misye. Desann kòlè w monchè, desann kòlè w. Se yon jèn ou ye tou menn, wè sa l fè la. Se yon jèn ou ye tou, ou te pase jèn menn. Menm ke lè ou gen dwa kòmanse antre nan aj, wè sa m di w la. Kote Adlove la? Vin pale w. Kounye a se ou menm ki sè m, tande? Wawa pa sè m, m pa konnen l kòm sè. Ou tande? Men frè l la laba, men frè l la lòt bò. Anndan la, nou konnen papa m mouri, se mwen menm ki mèt anndan. Sa m di se sa. Se pa vre? Kounye a, tè papa m gen anba yo, tout sa l gen yo, mwen m pa konnen, li menm a frè l la a degaje. Paske se menm kote l kanpe avè m, li menm a frè l la a degaje. Tout bagay yo k anndan la, se sou kont. Ou tande sa m di w la byen? Ou menm jèn gason, m pa gen anpil pawòl pou m ta di avè w la. W ap rann mwen sèvis, anvan san m on ti jan pi abè, w ap soti anndan. Tande frè m? Silvouplè. Rann mwen sèvis.